pase ou pa pran bèf poul ou nan mache Sidès. Galon lwil 350 dola, sak diri 800 dola, sak mayi 1060 dola, sak ble 1060 dola, tout bagay yo chè, yon grenn dlo pou 10 goud, pa gen lavant, nou pa ka vann anyen, nou chita bò lari a, nou pa jwenn yon moun pou voye je ban nou, nou gen pitit, nou gen fanmi, nou pa kapab ankò. Fòk chèf peyi a di yon mo pou nou nan tout sa k ap pase nan peyi a, paske bagay yo twò chè. Lekòl pral ouvè, nou pa wè moute, nou pa wè desann, nou gen timoun pou n voye lekòl, fanmi nou yo malere, nou pa gen moun pou ki ede nou, nou pa janm jwenn yon moun di yon mo pou nou nan tout sa k ap fèt paske tout bagay yo twò chè nan peyi a. Tankou m ap gade la ou gen yon laye ki jan m wè la li gen prèske tout engredyan pou yon moun ka fè manje. E kòman sitiyasyon an ye? Nou k ap gade grenn magi sa la, èske m p ap ka jwenn yon grenn magi pou 5 goud si tout fwa m ta anvi mete yon ti magi nan manje m nan? Non, ou p ap jwenn, paske tout magi yo koute nou 5 goud, genyen ki koute nou 4 pou 25 goud depi nan men mèt yo. An mwen, si tout fwa m ta anvi fè fon ti, nou pa pale de yon gwo manje, yon ti manje bagay de klasik, konbyen kòb ou panse m ka depanse? Tankou espageti ou t ap fè? Enhen, konbyen kòb ou panse m ka depanse? Ou ka depanse nenpòt 750 goud paske grenn espageti a vann 25 dola, yon ti makaran pou 25 goud, epi yon grenn magi pou 10 goud, chabon menm se pa pale. Bidon gaz la byen chè, yon glòs lwil pou 12 dola, moun yo pa gen kòb pou yo achte l, l ap koute w anpil kòb. Bon, sou kondisyon e nou ka di e bon, gen yon bagay ki pi enpòtan ankò ki rele aransò. Aransèl ke tout tan, lontan yo te konn di aransò pa moute tab. Bon, kounya la nou vin wè ke e konbyen yo koupe mak aransò kounya? 25 goud. Bagay yo te konn di k pa moute tab la wi. Wi, li te konn vann on, ti mak yo te konn vann on goud. Pandan bagay yo vin on ti jan, yo vin koupe yo 5 goud, kounye a pa gen bagay 5 goud ankò, yo vin koupe yo 10 goud, kounye a pa gen bagay 10 goud ankò, e 25 goud. Enben jan m ap gade la aransò, pa gen afè aransò pa moute tab ankò. Non, pa gen bagay aransò pa moute tab, tèt aransò pa moute tab, tèt aransò vann 2 pou 25 goud. Kongè. Tèt a, tèt grenn, tèt aransò. Tèt aransò a vann 2 pou 25 goud. Hey. Ok, tankou ti pak tomat sa yo. Ti pake pak tomat sa yo, ti pake bè yo, nou mare yo 15 goud. Nou mare yo 15 goud, sa k fè nou mare yo 15 goud, bokit bè a vann 260 dola, mamit pak tomat la 220 dola. Konbyen glòs lwil la vann kounye a? 60 goud. 60 goud. Kèk kote l vann 60 goud, gen kote l vann 75 goud. Sa vle di, m p ap jwenn yon grenn magi pou 5 goud ankò, m p ap jwenn 10 goud, 10 goud bè ankò, Non. m p ap jwenn 10 goud pat. Non. Hey! Enben, jan m wè la, sa, enben sa, si n ta gon mesaj n ap voye bay otorite konsène yo, ki mesaj li t ap ye? Nou t ap mande yo pou yo di yon bagay pou nou nan tout bagay lavi chè sa yo k ap tiye nou an, nou pa ka peye lekòl timoun yo, nou pa ka regle anyen, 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 nou pa ka achte menm yon sachè dlo bay timoun yo, paske si w gen yon grenn timoun ki pral lekòl, 500 goud pa ka voye l lekòl. Kès pwason m achte l vin 200 dola. Konbyen l te konn vann deja? 900 dola m te konn achte. Depi kilè nou kòmanse achte l 1200 dola? Nan mwa sa la. Mwa sa la. Wi. Jan m wè la, ti kal pwason sa la, jan 3 grenn sa. Pou 25 dola. Pou 25 dola. Non, yo pa ka fè si. E sa? 40 dola. 40 dola. Konbyen grenn li ye? 4 grenn, 5 grenn. Gèt, gèt, bagay yo genlè di. Si m vle fon, si m bezwen fon sòs pwason menm, yon bon sòs pwason, konbyen kòb m ka depanse pou m fon bon sòs pwason? W achte pou 100 dola. 100 dola pwason. Sòs pwason an l di w wi. Si m ta bezwen fon bon sòs pwason. Mwen achte pou 1000 goud. Pou fè sòs la. 1000 goud. Pwason wi, sèl pwason pou 1000 goud ou ka achte. Ou ka bay tout timoun yo ti grenn. Bon, kòman nou menm nou fè pou n viv? Jan m ap gade sitiyasyon sa ye la. Yo men nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Mwen mache yon mamit sèl, mwen fè yon bokit dlo sèl, lè timoun yo grangou, m ba yo ti dlo sèl pou yo bwè. Sa w di a? M achte yon bokit, yon mamit sèl, mwen achte yon bokit dlo, m sale bokit dlo a, lè timoun yo grangou, m ba chak moun yon gode dlo sèl pou yo bwè, paske m pa gen lajan pou m achte manje ba yo. Bagay yo konplike. Bagay yo chè. Nou pa ka achte sachè dlo, sachè dlo vann 10 goud. Sachè dlo vann 10 goud. Kèk machann ban nou 2 pou 15 goud. Kèk machann, sa vle di pa. Kèk machann ban nou 2 pou 15 goud. Genyen k pa bay li 2 pou 15 goud. Wi. W ap achte ti gode mayi moulen, 25, 35 dola, 40 dola. Bon, pou achte ti gode a. Nou pa ka achte savon pou nou lave. Wi, nan dosye savon menm. Ensekirite, nou pa ka mache pou n al dèyè ti benefis yo. Machin pa ka antre, nou pa ka. Ki bò n al achte? Kwabosal. Jan mwen konn anba sa ye a, konsa la n al achte, nou pa pè? Nou kanmenm, n ale nan non Jezi. N ap priye Bondye pou Bondye fè nou retounen, nou plane atè nan labou a. Lè nou rive kote nou ye nan mache a, nou achte, si nou jwenn pye pèpè oubyen moun nan kote nou rete ozanviwon yo, yo ban nou dlo pou nou benyen, yo ban nou rad pou nou mete. Bon. Paske lavi nou pa ka jwe nan. Lavi a konplike. Lavi a konplike. Vi a konplike. Lavi a anpil. Ou pa ka mache, ou pa ka achte, ou pa ka manje. Bagay yo anpil kote yi ti goud. Wè 20 dola nan men w pa ka. Wè pou grangou k ap tiye nou chak jou, w ap fini avè timoun yo. Talè, konbyen kòb nou panse m ka achte yon ti piti grenn zaboka sa la, jan m wè a la? Ti piti sa 25 goud. He he. E sa yo la? 15 dola. 15. 75 goud. Manman, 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 manman. E pou grenn fig yo menm? Bon, grenn fig Grenn fig sa yo vann 3 pou 100 goud, sa yo vann 25 goud. 3 pou 100 goud? 3 pou 100 goud, 25 goud. Mezanmi, mezanmi. Ebyen, e zaboka yo menm? Bon, m konnen zaboka se bagay, m konn tande yo di nan mwa jen la, jen, jiyè, out, se dat zaboka, lè sa zaboka konn pou piyay. Bon, kòman fè zaboka nan nivo l ye la kounye a? Èske moun yo pa pote chay, yo di tout bagay chè kounye a, tout bagay chè kounye a. Lè moun yo vin pran ti grenn zaboka, yo oblije pa ka ba ou pou piyay. E li Gaz chè, yo pa ka pote yo, yo pa ka pote yo. Depi yo pote, se sou grenn zaboka pou yo tire kòb yo depanse yo. Sou grenn zaboka oblije tire kòb yo a. Wi. Moun nan di e grenn zaboka, ti grenn zaboka sa e li menm pou l vann, pou l achte yon glòs lwil byen chè, pou l achte yon ti mamit diri byen chè pou l al bay pitit li manje. Doub diri vann 27 dola. E 30 dola wi doub diri vann.